N ap salye tout moun k ap koute mesaj sa a la a epi ki pral pataje l avèk yon grenn Ayisyen, paske nou ta renmen chak grenn Ayisyen tande mesaj sa a epi pataje l. Ann Ayiti kounye a nou kapab wè jan peyi a ye. Peyi a kraze, bandi kraze l, e peyi a vin pa bon menm la a, tèlman ann Ayiti kraze. Pa gen pwoblèm. Nou tande anpil repòtaj, nou tande anpil jounalis, nou tande anpil nèg ki gen YouTube, Facebook, e k ap pale, ki fè tout pawòl, ki pale tout pale, e sa k fè l pou view, sa k fè l pou moun e ka renmen yo, sa k fè l pou popilarite, sa k fè l pou nenpòt sa n ap fè l la, nou fè l pou sa n ap fè l la. Men pa bliye, avan tou nou se Ayisyen. E si n ap gade ann Ayiti jan l ye la a, pa gen peyi vrèman, nou tande tout pawòl sa yo deja. Pa gen peyi ki renmen nou, pa gen peyi vre ki vle ede nou sòti nan eta nou ye a. W ap gade tout lè Ayiti ap kraze la, bandi ap tiye moun, bandi ap kraze brize, pa gen ankenn moun ki di anyen. Men as soon mouvman Bwa Kale a pran nesans, ou wè gen peyi, peyi gwo nèg yo, gitan antre bouch yo nan bagay la, mande pou polis antre, mande pou polis al chita, men la sèlman ta dwe fè nou menm Ayisyen reveye pou nou wè ke vrèman pa gen nèg ki renmen nou. Nou ta sipoze gade l nan sans sa a. Wè tout lè n ap pase mizè la pa gen okenn moun ki reponn ki di y ap vin ède peyi a. Pa gen okenn moun ki di, okontrè, olye yo di y ap vin ède nou, se zam y ap pimpe nou nan peyi a toujou, y ap pimpe bandi yo zam pou bandi yo kapab detwi nou. Kan mouvman yo wè nou fè yon mouvman, paske Ayisyen an gen yon bagay lakay li, se yon bagay m ap preche tout lajounen. M toujou di ke sèl fason pou Ayisyen delivre kote yo ye a, se Ayisyen menm ki pou delivre tèt yo, ki pou sòti kote yo ye a. Tout tan n ap tann se yon lòt moun k ap vin ede nou sòti kote nou ye a, nou p ap janm sòti paske yo pa vle w sòti kote w ye a. Yo vle pou toujou mande, yo vle pou toujou vin lakay yo, yo vle pou toujou vin mande yo sa, pou toujou ap pase mizè, pou y ap dechèpiye w, epi kòmsi, epi ou menm ou pran pòz, ou toujou atè a, w ap mande, se sa yo vle nan men w. So, ou wè kan nou fè mouvman Bwa Kale a, tout moun, e lè sa w tande gwo nèg yo ap rele, entènasyonal ap di, fò polis la antre, fò, ou konprann, bagay sa yo pa, pou pa gen plis dezòd. Ok, sa se nou menm ki fè mouvman. Ann ale sou mouvman Bwa Kale a da kounye a la. Mouvman Bwa Kale a, Mwen menm sa se opinyon pa m li ye, m pa vle pèsòn moun deranje pa sa, sa se opinyon pa m. E anpil moun ap plenyen ke gen anpil moun y ap tiye inosan nan mouvman Bwa Kale a. Pa bliye, m ap pral fè, sa gen 2 faz, sa m pral di a gen 2 faz. Premye faz la ladan l, pa bliye, Pou ke gen delivrans fò gen soufrans. Pa janm gen yon peyi ki pran endepandans san pa koule, san inosan pa mouri. Ap toujou gen inosan ki mouri nan sa k ap fèt la la a. Ap toujou gen moun ki pa koupab k ap tonbe anba sa k ap fèt la la a, paske se konsa l ye nan tout peyi dan lemonn. Bon, pandan ke nou konnen sa yo tou, men nou menm etan yon pèp fò nou pran anpil prekosyon pou nou pa kite twòp inosan peye pou koupab. Pa egzanp, m wè gen ensidan ki pase, m pa di gen yon seri de nèg se inosan yo inosan. Pa egzanp, gen yon patnè nou te tande k ap kriye, se madanm ni l vin wè l, e ki vin la, e pa gen anyen ki jije ke nèg la se bandi l ye, e sa se yonn. Epi dam nan nou touye, e ki ansent lan, e poutèt li touye mari l, se vre fi a fè yon krim ki merite lamò wi. Men pandansetan pa bliye l gen yon timoun anndan vant li ki pa fè kras krim. Ok, timoun nan inosan. Dezyèmman, sa pa djòb pèp, sa se djòb Leta li ye. Sa vle di sa se yon krim moun nan fè pou Leta jije l, li pa yon bagay se kòmsi pou nou menm pou nou antre pran selon nou menm pou nou fè krim avè l. Sa vle di Leta ta sipoze jije fi a, si Leta ap mete l nan prizon, si se fi a selon istwa dam nan bay la, èske se self defense, èske se nèg la ki t ap toufe l, èske se nèg la ki t ap fè l yon bagay ki pa bon kounye a li jwenn fason pou l delivre tèt li nan men nèg la. So nou pa konn sa, men nou pran moun nan, nou trennen li, tou ansent nou touye l epi nou rele bwa kale. Sa a pa gen rapò a bwa kale, sa pa gen anyen pou l wè avèk bwa kale, sa se dezòd, sa se bagay moun fou n ap fè, bagay dezòd. Bwa kale a, daprè mwen menm, m panse inisyativ li se pou li bay Ayiti liberasyon. Inisyativ li se pou l delivre Ayiti nan eta n ap viv la a, anba men bandi, anba men asasen, anba men moun k ap toupizi peyi a. Now, pandan n ap touye yon fi ansent avèk pitit nan vant li, nou rele l bwa kale, epi nou kite vrèman moun k ap fè peyi a soufri a, nou pa manyen yo, sèke m panse bwa kale a, tande sa m pral di la a, sa m pral di la a, li fò, li gran, li anpil. M panse bwa kale a gen yon sans ti sousou ladan l, M panse bwa kale a gen yon sans bayès ladan l. Rezon pou kisa? Paske si nou ka kite tout nèg sa yo k ap dechèpiye Ayiti a, e nou pa pale de bandi yo nan, n ap pale de vrè bandi nan peyi Dayiti yo, n ap pale de gwo nèg, gwo tèt yo. E touye yon bebe se krim sa ye, touye yon moun ansent nou konsidere sa se krim. Pandan Bwa Kale ap fè mouvman an, se krim sa yo ye. Nou pap pale de nou pa vle krim nan, nou vle pou Bwa Kale a fè mouvman inisyativ la. Imajine w, gon pakèt nèg nan peyi Dayiti, se pa pou dat nèg sa yo kenbe peyi a an otaj. Se nèg sa yo k ap founi ti mesye sa yo, kit li te Vitelòm, Izo, Ti Lapli, Jeff, oubyen whatever non bandi a genyen an, kote l ye a, Babekyou. Nèg sa yo pa vwayaje, nèg sa yo pa gen relasyon militè, nèg sa yo gon seri de zam e military grade weapons. Nèg sa yo gen nan men yo, lè w ap gade nèg la yo kenbe a, nèg la sanble l menm manje l pa ka manje, lè w gade l gen yon zam nan men l pou nenpòt konbyen thousands of dollar li gen nan men l pou l tiye moun, kote l jwenn li, nèg la pa konn anyen, se just gade l gade zam nan vin nan men l. E nèg k ap ba yo zam nan, lè n ap pale de Bwa Kale a, nèg k ap ba l zam nan li ann Ayiti, pandansetan Bwa Kale a li menm l ap mache pran nèg a dread, nèg lèd, nèg sesi, nèg sela. E nèg sa yo menm ki chita Ayiti k ap founi nèg sa e ti mesye sa yo zam nan. Ki diferans l ap fè si nou touye tout ti mesye sa yo epi nou kite vrèman bandi k ap ba l zam nan nan peyi Dayiti? Nèg yo di w konsa yo jwenn yon safe house dèyè ki plen zam dèyè kay premye minis lan Ariel Henry. Sa vle di w vle di m Ariel Henry pa konnen si zam sa yo la? Lè w kalkile ou genyen e on pakèt nèg, ou gen Youri Latortue an Ayiti k ap fè peyi sa pase mizè e pa pou dat li la l chita la, ou genyen on pakèt nèg an Ayiti la, on lis plen nèg ki chita k ap detwi on peyi. Pou tann dat sa a la, ou kite nèg sa yo la, pa, nou pa manyen yo, nou pa touche yo, nou chita la n ap rele Izo, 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 e tankou se sèl Izo a k te nan peyi a ki t ap fè peyi a pase mizè. Ou gen yon Vitelòm k ap boule moun nan zòn anwo Taba lòt bò a. Ou genyen yon Lanmò 100 jou k ap detwi moun kote l pase. Ou gen yon Babikyou k ap boule kay, k ap boule moun kote l pase. Ou genyen tout gwo nèg senatè, depite ki te sou pouvwa a, ki te plen bandi nan pòch yo. Tout nèg sa yo fin fè Ayiti tounen sann dife. Ou gen nèg ki pwomèt yo t ap boule peyi a, fè peyi a sann tounen sann. Yo voy pitit yo, madanm yo nan peyi etranje al bwè kòb yo, al fè sa pou yo kapab detwi peyi a. Pandansetan, Bwa Kale ap mache touye ti nèg tèt kwòt. Se la m panse Bwa Kale a gen yon sans sousou ladan l, m panse Bwa Kale a gen yon sans bayès ladan l, sè ke vrèman moun pou yo touche a, Ayisyen pè moun sa yo. Pèp ayisyen an nou pè vrèman, vrèman moun pou nou manyen yo, nou pè yo. N ap touye fanm ansent, n ap touye e moun k ap pral wè mari, madanm yo, n ap mete yo nan cho. Men vrèman nèg pou nou manyen an Ayiti yo, nou pè yo. Nou se Ayisyen fè ti sousou nan tout bagay. Menm nan mouvman Bwa Kale a, m panse nou fè ti sousou. Paske si vrèman n ap fè yon mouvman pou nou delibere Ayiti, m panse mouvman an sipoze kòmanse nan tèt anlè a. Se pa nan ke a pou l kòmanse. Mouvman an kòmanse de anlè, epi l desann atè. Paske di moman mouvman an pa kòmanse anlè, nou mèt te fè sa nou vle. Retire tout ti pay yo nou wè k atè a, ebyen, se kankou nou te pran men nou, nou lave l nan labou, epi nou resiye l nan menm labou a ankò, paske mouvman an vin initil. Paske sa k ap vin rive, n ap fin detwi tout piti yo, n ap fin detwi tout nèg nou bezwen detwi yo, n ap fin detwi tout nèg nou rele bandi yo, n ap fin kraze yo, touye yo, mete alimèt, mete gaz, mete dife sou yo, nou manje yo. Ebyen, sa k ap vin rive, menm nèg sa yo k te anlè tèt ki t ap galope nan peyi a, nan lajan peyi a, nan detwi peyi a, nan bay zam nan peyi a, ebyen, ki sa k pral vini? Lè eleksyon vin rive ankò, se menm yo menm ki pral vote pou prezidan, se menm yo menm ki pral kandida pou yo vin prezidan, se menm yo menm ankò ki pral rebay bandi menm jan de zam sa yo, sa vle di timoun k ap vin dèyè yo ap leve bandi pi rèd, paske nou kite tèt la, n ap kouri dèyè ke yo. E tèt yo, Kilè n ap manyen yo? Kilè Bwa Kale ap rive lakay yo? Pase pou Ayiti gen yon delivrans vrèman, pou Ayiti delivre vrèman nan eta l ye la, tèt sa yo, fò yo retire yo, fò nou retire yo nan peyi a, fò nou retire rasin nèg sa yo nan peyi a. Other than that, Pou mwen menm, m wè mouvman Bwa Kale a se yon mouvman bayès li ye. Se nèg k ap danse bann rara nan lari a, e André Michel ap kouri nan tout peyi a, epi Bwa Kale ap danse rara. Èske w konprann? Sa vle di, mouvman bayès sa a, nou bezwen retire l. Nou bezwen chanje l. Nou bezwen, si n ap fè yon bagay, an nou fè l sensè. Si n ap fè yon bagay, an nou fè l kòmsi nou vle delivre Ayiti tout bon. Si w vle delivre Ayiti tout bon, delivre Ayiti. Nèg sa yo, nèg sa yo, se yo k kenbe peyi a an otaj. Delivre Ayiti. Senatè yo, delivre Ayiti. Nèg ki te premye minis, ki te CIA ameriken k ap bay, ki CIA nan peyi a, anba anba yo, delivre Ayiti. Ou pran Ayisyen, Ayisyen te gen yon sistèm la, lè l nan yon lòt peyi etranje, l ap voye yon machin nan peyi Dayiti la, l ka met ti bagay ladan l pou l voye bay fanmi li, pou l sove fanmi li. Nèg yo retire l, yo detwi l. Yo retire l. Nèg sa yo pa ka rete an Ayiti. Paske nèg sa yo pa wè byen pou pèp, yo wè byen pou tèt pa yo. Se ke si w ap pale gen yon mouvman ki rele Bwa Kale pou l delivre peyi a, enben mouvman sa a, li sipoze fèt byen. Si w ap pale gen yon mouvman ki rele Bwa Kale ki pou detache, ki pou sove Ayiti, mouvman sa a fèt byen. Mouvman sa a sipoze al pase pran nèg anlè yo. Other than that, chita lakay nou, kite peyi a mouri. Paske sa n ap fè la a, m konprann ni wi, li se yon kòmansman. Yes, fò gen yon kòmansman. Men pandansetan n ap fè l la, m wè nou fè anpil tan la a, se tèt gridap n ap pran nan lari a, n ap met dife sou yo. Se nèg tèt gridap yo n ap met dife sou yo. Men kote nèg ki gen gwo, gwo patwòl anba dèyè yo a k ap detwi peyi a? Kote nèg ki gen sòbòbèn, kadilak, eskelet yo dèyè nan anba dèyè yo a k ap detwi peyi yo a, k ap detwi Ayiti a? So, kilè Bwa Kale sa pral lakay yo? So, Anyway, kòm mwen te di m te pale se opinyon pa m, nou p ap preche vyolans, men Ayiti bezwen chanje. Men pou Ayiti chanje, fò bann mesye sa yo ki kenbe peyi a an otaj la, ki gen yon ti gwoup nèg ki fè Ayiti pa ka fè on pa anwo, on pa anba, se pran lajan nan men lòt peyi pou yo peze nou, pou yo fè nou soufri a, Tout tan nèg sa yo an Ayiti, ebyen, bandi pap ap toujou gen bandi. Jodi a n ap kouri dèyè yo, e 3 jou pli ta, 4 jou pli ta, on semèn, on mwa, 1 an pli ta, peyi a ap retounen nan menm eta a, paske nou kite nèg sa yo nan peyi a. Bwa Kale, si w ap fè travay ou, fè travay ou byen. Se sa nou mande w.